Byen, e fan mwen yo, zanmi m yo, e se yon plezi pou m avanse, pou m di nou sètèn choz. E m pote yon ti bagay tou kout, tou kout pou nou. E ban m avanse pou m di nou rapidman, mèsi pou atansyon nou, mèsi pou felisitasyon nou, mèsi pou ankourajman nou, mèsi pou konsèy nou, mèsi paske nou resevwa e mesaj yo, e jan nou toujou swete l, se pou Lesenyè beni nou. Ban m avanse pou m di nou kèk ti bagay ki anpil fwa nou konn fè pa erè, emosyon konn fè nou fè, emosyon konn pèmèt nou di yo san nou pa rann kont. Lè nou fin di yo, nou koze anpil dega. E dega sa konn rann li kreye wont lakay nou, li konn menm kreye enmi otou de nou. Èske sa pa rive w kèk fwa ou konn di ou menm, A, m pa konn manje nan men moun non, m pa konn manje kay moun? Èske sa pa rive w ou tande kèk moun di sa tou? Si w pa konn di l, kèk moun konn di sa. Lè yon moun di, Mwen m pa manje kay moun non. Oubyen moun nan di, Mwen m pa konn al kay moun non. Sa yo se bagay ki ka detwi moun. Fò n pran prekosyon. Nou menm ki se kretyen vivan, nou menm ki se imen, Nou bezwen konnen youn bezwen lòt. Ou pa bezwen moun nan jodi a, demen w ka bezwen l. Li pa bezwen w jodi a, demen l ka bezwen w. Li ka di l pap man, gen moun ki bay tèt yo respè sa a, yo bay tèt yo estim sa pou yo di bon, yo menm daprè jan yo konnen lèzòm ye, lèzòm se yon gwoupman ki trè repwochan, yo bay tèt yo respè aske yo pa manje lakay moun. Se vre ou ka bay tèt ou respè pou w pa manje kay moun, nou pa fòse w fè sa. Men, lè w deklare an piblik ke w pa manje kay moun, donk se yon enmi ke w kreye. E w pa kreye yon sèl enmi, ou kreye tout moun ki otou de ou pral gen pwoblèm avè w, yo pral make w. Premyèman, lè w di w pa manje kay moun, si w ap fè yon fèt, w ap envite zanmi w vini. Enbyen, zanmi w yo pa sipoze manje lakay w paske lakay ou ka fè fèt la. Ou bezwen pran swen. Gen bagay ou pa di. Menm si sa te ka rive w gen dwa pa manje, E lè w ale kay yon moun, ou pa pran swen, ou ka swiv ki moun ou ka manje lakay li. Men gen moman k rive, w ap bezwen manje kay moun wi. Ou ka etone tande sa. Lapwavannè byen gran, 12 janvye 2010, gen moun ki pa t janm bwè rès dlo moun. Ou konnen apre 12 janvye, de moun ki te rich, ki te gen anpil kòb, dans une fraction de seconde, moun sa vin pov. Kounye a se nan men moun yo pa menm konnen y ap mande ti kras dlo pou yo bwè, ti sachè dlo kounye a, sachè dlo a vin liks pou yo. Yo te nan yon sitiyasyon ki òrib kote ke tout moun te vin egal. Lè m pran le swen pou nou reflechi, si Dye itilize nou sètèn choz ki monte an lespri nou pou nou pataje l avè w, se pa san rezon. Se pa paske nou gen tan. E se pa tout moun k ap pran angajman pou fè sa. Se pa tout moun k ap pran detèminasyon pou vann imaj yo, pou yo di w kèlke choz. Ki de nos jours, mond sa a, moun pa kwè nan konsèy. Moun pa bezwen ba yo konsèy. Anpil moun pa kwè nan sa. Anpil moun, lè se yon bagay ki ka ede yo sou le plan moral, ede yo sou le plan espirityèl, ede yo tanke relasyon moun ak moun, se pa sa yo bezwen. Y ap kouri nan yon sèl bagay. Ebyen vwala. Lè w deklare di w pa manje kay moun, ou mèt atann tou lè w gon fèt, lè w gon maryaj, lè w gen kèk bagay ki de trè enpòtan w ap envite moun. Si tout moun ta vini pandan w fin prepare tout manje, epi yo pa yo prepare yon konplo pou ou yo di y ap kite tout manje yo la yo p ap manje lakay w paske w te di w pa manje kay moun. Ou wè kòman sa fè lèd? M pa konn konbyen fwa w di sa deja. M pa konnen kòman w konpòte w deja, men m ankouraje w, pa deklare sa yo ankò. Lè w di w pa konn al kay moun, pa di sa. Lè w di w pa konn al kay moun, jounen jodi a ou di w pa konn al kay moun, epi demen, se ou k nan difikilte. E lè w malad, moun p ap vin lakay ou. Si sa w di a moun di l tou, ou pa konnen lè w malad yo p ap vin wè w. An nou reflechi, an nou reflechi. Donk, anpil fwa, emosyon fè nou di kèk bagay. Kèk moun fè nou fache. Se vre nan moman nou di l la nou gen rezon. Men nan manyè nou di l la, nan kondisyon nou di l la, kote nou di l la l pa bon. Ou wè gen bagay, pito ou te pran yon rezolisyon olye ou te fè deklarasyon an. Paske deklarasyon an, li gen yon devast ke l fè nan lespri moun k ap tande yo. Pran anpil prekosyon. Moun di, mwen menm, m pa konn prete bagay nan men moun. Ou pa, yo pa fè deklarasyon sa yo. Se pa paske w genyen jodi a pou w di w pa konn prete bagay nan men moun. Ou poko nan sitiyasyon pou w prete, ou pa prete. Ou poko nan sitiyasyon kote ke se moun ki pou retire w nan sa w ye a. Yo pa fè l. Ou pa mande l. Donk gen de deklarasyon vèbal, ann pran prekosyon avèk yo. Se yon ti dyalòg ki kab pèmèt nou reflechi sou sa ke nou konn di, kòman nou konn di l. Pran prekosyon, tande. Pa fè jan de deklarasyon sa yo. Bon mwen m pa gen timoun mwen m bay ret a moun, m pa gen timoun mwen m bay sesi m bay sela. E si w ta mouri yon jou? Sa k di w se pa a moun yo pral rete? Gon seri de deklarasyon ke w fè, ou konn menm pèmèt ke lavi ap kouri dèyè w pou l plonje w ladan l wi. Pran prekosyon avèk dyalòg nou, pran prekosyon avèk sa n ap di tande. Paske lè nou di l, anpil fwa se menm Bondye ankò nou bay defi. Gen de deklarasyon w fè, li manke sajès, li manke modesti. Lè konsa, ou tèlman fè l ògeyezman, ou retire defans Bondye sou lavi w. Atansyon, gen de bagay ou di, e ou kontinye, non sèlman ou di l, ou kontinye ap di l, epi w ap viv li, kounye a sa w kwè w fè? Bondye ki te vle retire w nan yon seri de enpas pou w pa t janm tonbe la, ebyen finalman, ou retire couverture de Dieu a sou tèt ou. Lè sa w kite w ap viv pou kont ou piske w gen mwayen kounye a. Paske mwayen an se yon bagay ki tanporè ke l ye. Se yon bagay yon fraksyon de segond. Mwayen an gen dwa la ou pa ka itilize l. Lè sa a, ou pral bezwen bakòp moun. Ou pral bezwen, hein, pou moun vin kote w. Pa fè deklarasyon sa yo. Si w te konn di ou pa manje nan men moun, mwen m pa konn al kay moun, m pa konn al, men ou bezwen moun vin lakay ou yon lè. Si w pa konn lakay, al lakay moun. Kòman w ap resevwa moun lè moun vin lakay ou? Ou pral maltrete yo, ou pral mal wè yo. Pran prekosyon. Se yon ti konsèy de sajès, zanmi w ki renmen w anpil la, Belizaire Pierre-Ilus. Merci, que le Seigneur vous bénisse.